Sonje m, kòm m te deja di w deja, anglè a pa difisil. Li safil. Chak kote ou wè A, ou pwononse sa kòm E. E. Chak kote ou wè E, ou pwononse sa kòm I. Ou wè kote ou wè I la, sa se I. Ou wè sa la, se O. Ho. Se pa ho. O. Ho. O. Ho. Yeah, exactly. Ok, you get it, man. Trè safil, wi. Yeah, man. Ou entèlijan anpil, man. Bon, mwen gentan wè sa. Ok. Kounye a la, sa w pral fè, m ap li mo sa yo. Ou li yo? Wi, sa mwen yo mèt li sa avan. Ok. Baby. Exactly, you get it, man. You get it. Ok. Ok, e mo sa si w ta vle, ki jan w ta vle? Sa se name. Exact, bon bagay, bon bagay. Wi, m konn my name is. Ah, monchè. Mwen poko pale anglè nan 3 jou, man. Gen nèg mwen fè pale nan 7 jou, men mwen menm nan 3 jou. Ah, m santi sa. Mwen sou entèlijan. Ok, e mo sa si w ta vle, kouman w ta li mo sa kounye a? Mo sa. Ann ale. E. M ap tande w. Kennedy. Kennedy. Kouman ou di? Kennedy. Non, monchè, non, monchè. Ou wè la, mo sa se Kianada. Ou la ansanm avè m? Kouman? Kianada. Kouman Kianada? Yeah, Kianada. Jan m li la. M pa konprann, teacher. Se pa kounye w di m. Kisa w pa konprann la? Se pa kounye w di m chak kote m jwenn A, m ap li kòm E? Yeah, tout A nan anglè se E. Ou pa ka di A se E. Eben wi, ou gentan di m sa, m konsyan de sa e m kapte sa. Ok. Men kounye a la, si m rive la, m di Kennedy, m pa wè ki pwoblèm m gen ak sa. Non monchè, daprè règ la. Ki règ? Pa gen kesyon règ la, nou p ap sèvi ak règ. Si w gentan di m tout kote m jwenn A, pa gen A an anglè, se E. Men m di E, ki pwoblèm ou gen avèk sa? Non, li pa bon. An, la i te A, a vle di la i gentan chanje? Yeah, yeah, daprè règ la, ou pa ka li jan w li la. Kòman w di sa ankò? Sa se Kianada. Ou la ansanm avè m? Tonnè boule, yòyòt sa pa Kianada. Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale. Non, teacher, ou pa ka di m pa gen pwoblèm. Ou di m Kianada. Ou konn yon sèl jan m te dakò sa se Kianada, fòk omwen te gen yon I la. Lè sa m t ap di Kianada. Lè sa gen yon I. Men kounye a la, m pa wè kot son I an soti la, w ap di m Kianada. Sa se anglè li ye, pa kreyòl, nou pa ka mete I la. Mwen menm m pa di w se kreyòl non. Ok, pa egzanp, ok, ankò, si w t ap li mo sa, ki jan w t ap li l kounye a? Sa? Wi. Bon, tout moun ka wè sa se Benene. Kòman? Benene. Ah, non monchè, non monchè. Se pa benene, sa se banyana. Kòman? Banyana. Ou la ansanm avè m? Banyana? Yeah, that's why ou li mo sa. M pa ka pran sa pou banyana vre. Oh. Kouman banyana? Son pwofesè m ye, Jem. M pa di w, m pa di w son elèv. Pwofesyonèl m ye, m konn sa m ap fè a. Ban m di w. Èske w tande m di w ou pa konn sa w ap fè a? Tout Ayisyen wè isit la, nan Abako la. E mwen montre yo pale anglè. Lè yo sot Ayiti, depi 83 m ap fè sa, montre m pale anglè, monchè. Ou konprann di. Depi w wè m di w yon bagay, se sa m di w la e li pou pran. Listen. E pa lwanj m di w verite a, ou konprann. Listen, m santi w plis sou fè lwanj ke w montre m. Talè a w di m sa pwononse kòm E. Enben mezanmi, si sa pwononse kòm E, sa se Kenede, sa se Benene. Se E, sa se E, men lè daprè règ la, ou pa ka pwononse sa. Ki règ, ki règ? Ou, enben w ap ban m 50 règ alafwa? Ou gen nan ou gon règ ki di, depi ou jwenn A, li pa A ankò, se E. M dakò, m konsyan. Enben, sa se Benene, sa se Kenede. Monchè, anglè a pa konsa. Sa se anglè, Jem. Ou pa ka li konsa. Sa se tankou se kreyòl ou t ap li la, wi. Tankou lè w di m sa se anglè a. M te di w se yon espanyòl. M di tankou se kreyòl mwen vle li bagay yo, frè Jem. Tankou kòman? Sa w wè m di w la, se li pou w repete. Jan m wè kòmsi w ap bwouye sèvèl mwen. Sanble w plis sou fè tèt an m pati ke w aprann mwen. Men se aprann m ap aprann wi, mesye. Non, e pa aprann w ap aprann. Jan m wè bagay yo ye a, m pap ka kontinye. Ou mèt kite kou a, m a aprann anglè a anba djòl.